Kèt mesye. Depi maten m nan lari a wi. Try! Yeah, a gen la. Pot pot manje a mwen non man. Mèsi wi. Depi maten wi. Oh, kote m bezwen sa. Kot manman w? Li soti wi. Depi kilè l soti la? Depi maten. Ah. Epi wè mwen si manje a e lè a moun yo chwazi rele w. Alo cheri. Alo bebe. Kote w ye la? Lakay la m ye la wi. Cheri m tèlman grangou la fò ta fè tout mwayen posib ou pou pote yon manje pou mwen. E vre cheri? Wi cheri paske m tèlman grangou la m santi m paka sipòte ankò e sesi di si w pa vini a lè pou ta vini an lè w vini ou tap jwenn mwen sera mouri pou tèlman m grangou. Enben ok dakò m pral achte yon manje mwen pou ou tande. Fè rapid map tann ou. Dakò cheri map vini kounya map vin kounya. Dakò bebe. Pou grangou moun nan rele w bann nan wal yon ti manje an e madanm nan oblije humm rapid rapid. Cheri! Bebe. Cheri! Bebe. Kòman w ye la cheri? Mwen la cheri. Ou jan mwen kouri wi. Kòman w ye la? Mwen la cheri. Sa w regle menm cheri? Mwen tèlman grangou cheri anfen. Ah m konnen w grangou cheri, m konnen w grangou. Wi cheri. Oh manje a bèl bebe. Ah kounya m sot achte l la wi. Oh mèsi cheri, m te tèlman grangou la anfen. Bon machann sa e machann mwen li tou kliyan mwen. Ok cheri. W ap manje cheri? Byen manje wi. Manje a trè bon, ok cheri. Cheri m p ap tèlman twò rete non paske m gon moun m gon randevou avè l la m pral regle yon bagay la. W ap manje cheri men m ale wi. Dakò cheri, dakò. Pita tande? Pita cheri, dakò, dakò. Try! Ah, ou pa trete! Ah, ok. Pa trete. M grangou. M grangou. M pa tann non, m pa tann, m pa tann. Mesye, m kite telefòn mwen. Ah. Cheri. Genlè te grangou anpil cheri. Wi. Anpil bebe. Depi maten m poko pran anyen. Enben ti manje a piti cheri, menm si l piti. Ah vre m te wè l te plis vre wi. Ah m pa t gase kòb cheri pou m te fè sa men. Banm nan sa cheri. Pwason an bebe. Ou genlè renmen pwason anpil cheri. Anpil cheri. La sou konn se kote k pa janm bay. Pè kòman w ye la? Kòman w ye la? Kòman w ye la? Anfòm? N ap kenbe wi. W ap ba fo ti bale la? Wi, n ap pwòpte. Kote w pral la? M pral lakay madanm mwen la. Madanm ou anndan la? Madanm mwen anndan la, sa k genyen? Kòm m wè se yon sèl fanm ki anndan, m panse ou gon madanm anndan? Oh, m pa konn jodi a non. Oh, m pa konn jodi a. Men degaje w non. Sa anpeche w al fè. Genlè frè l la k tann sa. Woy, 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 sa m wè la? Sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la. Sa k pase la cheri? Sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la, sa m wè la. Sa m wè la, sa m wè la, men, hein, hein? Sa w wè e pa sa non. Machin frape m? Ou pa gen anyen cheri, ou pa gen anyen. Machin frape m? Non cheri, sa w wè e pa sa non, vini, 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 w ap fè ti chita. Non m sonje m wè yon nèg chita la cheri. Non cheri, sa w wè e pa sa. Fè ti chita cheri. Fè ti chita cheri. M pap ka rete, m pap ka rete. Cheri telefòn ou tou ou te bliye wi. Telefòn ou wi. Cheri w ap fè ti chita. M pap ka rete, apre rèv la m pa ka reyalite, m pap ka rete.